Shit, shit. Men ni, ou yon vye machin ap moute anlè a. M ta byen, m ta byen ap travay pou bay dlo, tout sa yo. Ou fucking peyi ou menm manje ou pa ka manje, menm bwè ou pa ka bwè. E m fout di fanm nan m pa renmen l, m pa renmen l, li lakole nan mouda m menn. Men kounye a li ansent pou mwen menn. Pwoblèm nan mouda m tout jan. M pa ka manje, m pa ka bwè dlo, m pa gen kòb nan mouda m. Bon Jezi, sa m ap fè Senyè? Fò m fè mirak Senyè, bon moun sou mwen Senyè. Ok. Sa desann anba, l pa pou mwen. Nan monte anlè, l pa pou mwen. Mwen fòse mwen tèt la, mwen transpò a pase la. Pa bon Senyè. Son bagay m pa ka konprann. Ou se ti jèn, sa w gen nan men w kòm medsen se kleren. Ki kote w ale se de yon aktivite pou fè, ou pa ka jwenn. E peyi sa tèt anba. Ouf ko manman. Mwen ki kote m ta bay la. E sa m sot achte la, se mande m mande. Ko manman. Bagay yo egzajere la nan menm la. M pa wè nèg yo bay pou palito a kote l fè. Kòm m pa wè misye, l gen dwa al fè yon piwèt. E lè l vini, m panse l ap ban m yon ti bagay kanmenm. Ouf! Rèd. Ouf! Adobe, oh, kòlèg, ou pa janm pa nan ti bwe sa ou menm. Jan w ap vin la tou dezole la, Palito. Pa di ou pa gen anyen non. Baz, tonnè boule m baz, depi maten gou pat la nan bouch mwen la. Retire chalè gou pat la. Sa ye la men, sèl kleren nou bwè men. Sa pou n fè? Yo pa ba nou lòt pozisyon ankò pou n viv non. Gade sa, sa pa anpil non papa. Retire. M pap ka lage la. M peyi di moun, moun tou ap redi deja ou pral gaspiye pou bay lenmò. Epi manman boul bòlèt yo pap bay. Monchè, m soti bò ti machann nan ba yo ti machann. Ale ken. M ap swiv la man. Shit. Fini men. Menm lekòl pa gen. Sa m fè nan peyi sa? M ta mouri m pap li pap bon. Bon bagay. Gen lajan. Fè lontan hein? Fè lontan m pa wè w, pa bagay pase menm. Kòm gwo nèg. Sa k mouri kite gwo nèg pou ou? Bon m ale isi avan yè la baz, mwen te santi m manke kas. Depi maten baz, m gon gaz ki kenbe m anba ti vant la. Se ponp m pa jwenn pou m vann li ki fè l ret la toujou anndan vant mwen. Ou pale vann li papa. Bon peyi a, mwen si m gen m al vann li mwen menm. W ap ranse mon an pasan kòman aktivite ye bagay. Pasan m ap fè aktivite kon lòt. M imajine w menn, avan m bezwen pou m fè yon ti manje baz. M al kay vwazin nan, graten an m mande l sèlman li joure m. Monchè, jan m di w lan menn, m sot pran wont la, tonnè boule m menn. Premye fwa m pran wont sa nan vi m menn. Nivo wont sa twòp. Kòman sa? Kiyès ki fè, kiyès ki fè w bagay sa? Monchè, m leve maten an menn, m fin bwose, m santi gou pat la twòp nan bouch mwen menn. M pa ka kenbe. Epi menn ou santi gwo trip k ap vale ti trip. Gen gwo trip vre. Epi m desann kot ti machann ki nan bwe anba, ti aleken, ti bagay k ap vann nan bouwèt la. Ou konnen mato n ap bay, nou p ap travay. Sa m ka fè? M desann anba, m al kot manzè. Ou pran kredi? M di manzè mete yon ti bagay mwen. Monchè, m pa konn si se mal manzè mal dòmi. Oh, Tino, ou pa mande m koze mwen k ap di. Madanm sa tèlman voye m anlè. Ay fout! Monchè, m pran yon so, fò ta di se yon poto pilòt. M soti, epi yon kou wont lage maten. M rive rapid. Kon a gid! Sa vle di la, li ba w kout pye. Ay! Monchè, m di w sa pou kout pye. Genlè se yon kout defans machin depi tèlman voye m lwen. Menm. Epi sa k pi rèd yo zanmi, e moun yo t ap achte a zanmi. Moun yo tèlman fawouche men. Ti jèn gason yo pa ka al travay. E gade ou pi enpòtan, ou te ka gen metye nan men w, ou te ka sesi, ou te ka sela, pandansetan moun yo pa janm konnen si nou pwofesyonèl e jwenn nou pa ka jwenn travay. E pou lawont jen ki fè m pa mete vye rad sou mwen pou fè m tankou moun fou wi. Paske m gen enpresyon nan peyi sa, menm moun fou pi byen viv ke ou. Sa ke m ap gade a la Batistè, jan m wè ti bèl mayo sa. Si moun gade la, yo p ap ba nou djòb vre non. Ou pa sonje mayo blan sa m te achte nan men patnè a kredi a? Ou genlè bliye. Ki kote, kote m jwenn kòb pou m peye nèg la menm? Kote m jwenn kòb? Monchè, ann kite priye ann pran kantik. Ou konnen, jan peyi a ye la, se nou menm ki pou met grenn nan grenn nou pou nou viv. Bive, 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 bive. Monchè, bwav. Bive, bive. Se le vèb bive. An, a l'infinitif oubyen a le parfait, buvevra. Sa vle di, on nous buvons. E ou pa ka jwenn travay non. Ah monchè, m fò konsa, eh men. Pale non, pale non, pale non. Ann kite bagay. Ou konnen jan peyi sa ye la, se nou menm ki pou met grenn nan grenn nou pou nou viv. Vwala. Monchè. Men ou konnen grenn mwen gwo wi. Nou pa pale de glouglou monchè. Nou konnen ou fèt. E depi lè w t ap monte pye bwa ou te foule. Non, ou konnen ma, non, m p ap di maklouklou paske pa m nan pa gwo e pa w la gwo. Ou wè sa m di la? M p ap di w anyen. Ok. Chak fwa nou pale yon bagay serye men nou ap twouve grendon, n ap pase bagay la nan tèt. Bon, nou nan yon peyi men se, si n pare ou pa konn figi nou ap di. Paris se kapital Frans. Tande byen wi. Pwofesè, men sa n ap fè baz. Monchè, pandan, avan m leve, avan m leve, avan m leve pran pòs mwen, ou konnen menm lè bagay yo pa bon fòk poze, fò nou fè ti. Kòman monchè? Nou chita nou la pou chèche yon bagay pou fè. Kounye a kisa k vin nan tèt mwen? E ou pa gen lòt moun se ou menm, epi se lòt kòlèg lan. Wendy, Wendy, kounya la m di, m ap tcheke w anvan, n ap pataje ide. Men m poko se nèg ki pran kò ou pa pran vye ide non. Non, non, men m pa vye jan peyi a ye la men fòk nou chèche yon bagay pou nou viv. Kisa w panse? M ap ba konbyen moun vin avèk ide a, ann di m kisa w panse epi mwen wè sa k nan tèt mwen èske w gen menm ide avè m vre. Monchè, sa w di a, m te gen yon ide nan sans sa wi. Men m pa vle al nan antoure la bonne réponse epi m ap di chwazi la bonne réponse tankou jan yo konn di nan egzamen an wi, vrè ou fo. M renmen dirèk epi m renmen kwoche la bonne réponse la. Ou konprann sa m vle di w la? E sa w panse nou mete yon vye chemiz sou nou? Sa m vle di w la wi, n al bò katedral, n al vann telefòn. Petèt nou ta jwenn yon pitit babekyou. Lè w pale de konsa w ka di babe, men nou pa ka di babe. Men sa w panse ide sa bon? Ide a bon, men kounya si n al pran yon ti nèg babekyou, babekyou nan telefòn, epi kounya la n al pran babekyou, lòm bon ou fè sa. Sa son lòt ide menm. Ok, men youn ki pi bon toujou. Sa w panse n ale gran ravin nou kenbe zam ak yon moun epi nou fè kòb? Monchè, nivo nou pa nan nivo zam men. Nan chèche yon lòt bagay lè sosyete ap gade nou pa rapò avèk efò paran nou fè pou nou, pou yo pa jije nou twò mal. Kòm ou bay, ou gentan bay 2 ide, mwen m pral ba w yon ide. Monchè, ou konn nan moman sa la, gen bagay yo rele djak pastè. Sa w panse ou pa sèvi m djak? Epi lòt ti vòlò, ti vòlò raketè k rele Wendy an, nou t ap tcheke Wendy. Epi pandan w pase mwen, mwen djak. Epi nou t ap mete Wendy kòm raketè. Ou konnen pèp ayisyen renmen mirak. Epi kounya sa n t ap fè, nou t ap voye Wendy al chèche kote pou n gen pwoblèm, ap plenyen pwoblèm. Epi kounya, Wendy ap vin di nou, epi nou menm n ap pran pòz fè mirak kounya. Lè nou pase nou n ap di, ou gen tèl pwoblèm, ou gen tèl sesi, ou gen tèl sela, epi n ap fè kòb. Oh. Kòman jan ka fè menn? Ti moun monchè, jenn gason ye menn. E pa pwoblèm w ap esplike. W ap manje la. Kaka nan w ap manje. Ou t ap pran bagay men swa koute koute. M pa vle. Pa jwenn nèg frekan mesye. M pa vle. Twò men sou moun. Gen nèg fò gra wi. Li menm menm ki fè m gra. Bon m di w papa. Nou menm ayisyen, menm pou kaka nen n rayi moun tou ayisyen. E sa fè n pa ka pa vòlè a wi. Bon m gen. Manje paw yo. Monchè, ban m di w, m di w yon ti sa k pase m la menm. Èske w konnen ti dam ki sou katye avè a menm? M pa wè kiyès non. Ti dam nan wi menn, ti dam wi grimèl la. Ah ok ok ok. Manzè konnen lanmou dam li renmen m, li renmen m, li renmen m, li renmen m, li renmen m. Li koze, bon m di w li koze avè m. Ou konprann? Mwen konnen ti blòdè, ti resanble. M al fè yon ti bagay, w ap wè manzè ansent mwen menm. Hein? Li ansent pou ou? Wi menn. Pwoblèm nan toujou, m pa ka manje, fanm ansent pou mwen, kay la bout. Aprè si w pa prale nan relijyon an kounya. Ki relijyon? Manje kaka nen, kaka pou manje. Sa bon vre, e si m goute? Kaka w ap manje konnya. Li bon wi. Kaka w ap manje. Li k fè w ka konsa? An ou gwòs fanm nan? Èske mwen gwòs li? Ou gwòs li? Ya mwen gwòs li, ti bal ak gwòs li. Degaje w, antouka m ale papa. Baz, ou gon kote menm, ou mèt lage m wi baz. Antoulèka baz, ou fòkè wi. Mwen pou ale menm. Epi m pral di w sa tou. Ou wè nan gouvènman pitit ou sa pral fèt la, si l s on ti gason, w ap fè on ti vòlè. E, ti bouzen. Si l s on ti fi, w ap fè on ti bouzen. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay, ale vini non, vini non. Pa pou ale. M lage sa wi. Sa m nan fè la menm? Alto, son gwo bagay ou di la, wi. Ay bay Jezi lavi w konsa. Li mande anpil reflechi, anpil sakrifis wi. Zanmi, m pa di n ap bay Jezi lavi nou. Nou di n ap itilize yon bagay pa rapò a sa k pase m atè pou n pa pase nan. Ay, n ap fè yon ti bagay, nou fè yon ti kòb, apre sa n ap fè bon rès la. Ok. M pa ka nan pran tan reflechi ankò. Sa l fè l fè. E sèl bagay m konnen. Ou konnen djak mwen ye, lajan mwen pou kenbe l, mwen pou separe l. Non, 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 ou wè sa, m pa ladann. Paske lè w pale de pastè, se li menm ki avan. Pa fè m tenten konsa. Non, w ap preche moun yo, w ap fè mirak. Men lajan mwen k ap kenbe l. E vokal ou k ap redi a? Men poukisa nou djak? Poukisa m djak? Pa fè m sa. Ok, ou mèt pastè. Non, pa fè m sa, pa fè m sa. Ou pastè Pa fè m sa. Ou pastè djak. Mwen menm pou ki gen kontwòl tout bagay. Monchè, di m sa m ap fè a m ale menn. Ou dakò? Kisa? Èske w dakò? Sa fè fè pa, ok, m pastè. M djak epi n ap kenbe la. Ok, m pastè. Nou ye n ap jere bagay yo. Nou pa ka nan fè diskisyon depi kounya. Mwen la, Satan gentan ap rantre. Ou gen chemiz? Pa n ap jwenn monchè, n ap desann la. Ou poko gen vès non? N ap jwenn lavi monchè. N ap jwenn? Bip, bip, bip. Ah, sa yo monchè, n ap jwenn yo monchè. M ap jwenn bip, m ap jwenn bip. Paske gon dam bò lakay la, m ap mande l prete bip li a. Si l lè, n achte, n achte. Lè l kòmanse fè. Men pa di, pastè. Pastè. Ok? N ap byen pase. Ban m bon dènye. Tou ban m, tou ban m. Nou poko pastè a la non. Sa vle di, ou mèt fini, ou mèt bwè, bwè, bwè. Bive, bive, bwè. Tou ban m kòb pou m achte. M djak tande. Ba. M djak. O kisa? M djak. M ap tire l nan kòb w ap touche a tande. Pa panse w pi vivan ke mwen. W ap tire l.